Hello guys, so yon bagay kap pase nan tèt mwen pou m di pou jan m wè Ayisyen ap pase mizè Texas. So, epi Biden gentan mete 3 ou 4 avyon so pou l voye Ayisyen tounen back Ayiti. So, kijan moun sa ap santi yo menn? Ou konprann? Kijan Ameriken ap santi yo? Pou moun yo fin pase tout mizè sa, pran wout la pou yo rive la, e pou twouve mwayen pou yo tounen yo back nan peyi mizè sa. But, li te fasil pou nou te pran plis ke 20 000 Afganistan pou nou mete yo nan avyon pa nou, pou nou vin avè yo isi, Etazini, pa vre? Men, kou se Ayisyen, n ap di nou se zanmi Ayiti. Se pa vre? Nou se zanmi Ayiti. Epi n ap pran Ayisyen sa yo ankò pou n pimpe yo back nan peyi yo. Se pa vre? Hein? Men li te fasil pou n te pran 20 000 Afganistan pou n te vin mete yo nan avyon pou n vin avè yo Etazini. Se pa vre? Epi pou n ba moun sa yo lojman, l ap koute Ameriken plis ke 15 milya de dola. On peyi Ameriken fè plis ke 10 an, 10, 15 an ap batay avè l. Epi, men yo gen pwoblèm lakay yo la, nou pran plis ke 20 000, nou mete yo nan avyon, nou vin avè yo Etazini. Men, kou se Ayisyen, nou gen pwoblèm ak Ayisyen. Konprann? Kou se Ayisyen, nou gen pwoblèm avèk Ayisyen. Nou te gentan prepare plizyè avyon pou nou voye yo back nan peyi yo. An menm tan tou pou Kanada. Kanada te akeyi Afganistan yo byen. Men, kou se Ayisyen ki vini, nou gen pwoblèm avè yo. Se pa vre? Kou se Ayisyen, nou gen pwoblèm avè yo kou se Ayisyen. Nou pimpe yo back pa pil so nan peyi yo. Men, kou se lòt nasyon, nou akeyi yo byen. Pa vre? M ap mande, kisa Ayisyen fè pou mond lan, pou peyi nan mond lan pa vle wè nou konsa? Hein? Ouff, bagay sa bay tèt fè mal. Anfen.